Mwen ekri Byen Blan, mwen ekri Red Auto Center, mwen ekri, non, m rele Byen Blan. Lè m rele Byen Blan, e m pa jwenn li. M tounen rele l ankò, m di alo, m ka pale a Byen Blan. Li menm li ka vin demanti m si l vle. Li di se kiyès? M di Bob Kayou. Wi, kòman w ye? Wi, kòman w ye? M di m byen wi. M di, e la madam eskize wi si m rele w. E mwen rele w konsènan yon albòm ke m gen ki fini. E m konnen w ap fè biznis sou rezo a. Kijan ou menm ou kapab sipòte m? Epi mwen menm m ap mete logo w nan postè albòm nan, m ap mete logo w nan videyo m gen ki pral sòti pou anonse albòm nan. Ou mande l yon sponsor, pou l sponsorize w, nòmalman. Yeah, sponsorize m, sa rele sponsor. Li di m konsa. Li di m, m pa fin, li di m konsa, e nan moman ou konnen m gen anpil bagay ke m fèk kòmande, m gen yon pakèt bagay ke m òdè, bagay yo yon ti jan anpil nan men m, men m ap fè w konnen. M di ok, pa gen pwoblèm bèl madam. Mèsi wi dèske w te pran apèl la. M rakwoche. M rele, m kwè m rele 3 lòt moun ankò. Kiyès m te rele ankò? M rele Radio Center. Epi, mwen wè yon moun sou rezo a ki rele Ougan Ougan Ogou Feray. Pa fè flay non. Ya pa fè. Ougan, yeah, ou konnen non an. Ougan Ogou Feray. M wè non sa. Ougan Mèt Ogou Feray. Ougan Mèt Ogou Feray. Ok, ok. Kounye a la, alias Tati Mirano. Ok, m pa t konn non sa. Lè kounye a la, mwen wè, misye toujou pa, lè m live, misye pase anba live la. Atis la, m renmen sa w ap fè a wi. M di, mèsi wi ougan. M beni w ougan. Oh, sa vle di li konn pase anba live ou? Wi, m panse on blòdè. Misye pase anba live la, li tou, li konn, lè gen moun anba live mwen, li tou pase anba live mwen. Epi l di, atis la, m renmen travay la wi. M di, respè ougan, m beni w ougan. Men nan tèt mwen, m panse. Ankò prenon w se Demi-Dieu ou toujou ou beni l. M beni ougan. Epi m poze. Men kounye a m wè misye toujou nan live, l ap sipòte, l ap ede, l ap bagay. M di shit, ban m adrese misye, ou pa janm konnen, pase m wè yon ti blòdè, chapo nan tèt li, li gen kostim sou li, dèfwa l nan live avèk fanm, l ap pale a fanm yo, l ap di fanm yo bèl pawòl. M panse se yon gason menm jan avè m. Men son gason li ye wi Bob Carol gen 2 boul menm. Kè mwen non pa gason, kalanbè sa yo dwe mouri. Non monchè pa pale konsa. M panse son gason. Epi lè m panse son gason, m di yo brother sa k gen la, misye di poze wi. M di eskize wi man, e mwen ekri w la se konsènan yon album mwen genyen ki fini. E m ap chache sponsor, m bezwen kout men nan moman. E èske gen posiblite ou ka sipòte m, m pa konnen ou menm si w gen biznis. E mwen menm, sa m ap ba ou an retou, w ap ban m logo biznis ou an, m ap mete l nan pochèt CD m, nan pochèt postè album nan. Oubyen, m ap mete l nan videyo k pral anonse album. Nan videyo a, pou kòm sponsor. Li di non pa gen pwoblèm non, m ede yon pakèt ti jèn wi, m toujou ap sipòte moun, pa gen pwoblèm atis la, ou se yon atis m renmen travay ou, pa gen pwoblèm m ap sipòte. Ou gen zèl sou nimewo sa? Sa vle di li Merano di w li renmen travay ou. M ap, tande wi, m ap ba ou l san mank. Li di wi atis ou se yon travay, o ki moun ki pa konn Bob Kayou, w ap travay lontan e m renmen travay yo, m ap sipòte, pa gen pwoblèm non m konn sipòte tout moun deja. M di enben pa gen pwoblèm. Li di ou gen zèl sou nimewo sa a? M di m gen zèl sou nimewo sa a. Li di ki non? M ekri non m voye ba li. Ki non w te ba li? Paske li ekri voye mesaj. Blanche Jean Michelet. Blanche Jean Michelet, ok. Sa se my real name. Paske l te repete l nan, paske fòk moun yo tande byen. Non, m pa pral bay ankenn. M ap ba ou l jan l ye a. Si li menm l ajoute sa, e nan tou mouda fon l lan. Epi menm kote a bòdè, m ba l non an. Lè m ba l non an, li di, ok, pa gen pwoblèm non bòdè. M ap jere sa talè, tande blòdè pa m. Anpil respè. Men nèg la pale an blòdè avè m. M panse kèt blòdè. Men son blòdè li ye. Ou pa konprann. Fò nou ta blòdè w la. Epi m poze, tande wi frè m papa boum. Epi m poze nan mwen menm. On jou, 2 jou, 3 jou pase m pa tande misye. M di yo bro, sa k gen la? Misye di, oh frè pa m, sa k gen la? E ban m di w non. E mwen, m ap kondwi la, kou m kanpe m ap fè l pou ou. M di ok, mèsi anpil, mèsi davans wi frè m, anpil respè. M ret nan mwen menm. Epi m rete konsa, m pa janm tande misye, m pa tande misye. Men mwen menm m son nèg, m son liv ouvè, moun entènèt kapab wè sa. Menm bagay ki pèsonèl nan lavi m, mwen pale l sou rezo. Madanm mwen gen gwo pwoblèm avè m, li di mwen pataje lavi m twòp avèk moun rezo, moun rezo pa moun pou m ap pataje tout sa m gen avè yo. M son nèg, son liv ouvè m ye, m pale tout afè m. M pa janm sere anyen. Yeah, de tanperaman, ou gen sa de tanperaman. Mwen m te vle eksplike sa, m te eksplike sa, si yon moun gen koupe lage, yo ka tande kisa m te di. M te tande tout sa w di paske yo voye ti bout ban mwen frè m. Men kounya la tande e fò. Bon, ke Bondye mèsi e pa pati negatif yo voye ba ou kote pou fè sensasyon. Yo voye bon bagay ban mwen. Yeah, yeah. Epi menm kote a frè m, m di madanm mwen, monchè ou konnen m bon mari a men. Madanm mwen di pou valè kòb w ap depanse lakay ou, èske w ap antre kòb sa nan album?